Salut tout moun, jodi a la nou pral pale w de sezon 5 La Casa de Papel sou ti bout videyo sa. Nou pral bay mo kle La Casa de Papel. Mwen konnen anpil nan nou nou pa ka tann kilè sezon 5 La Casa de Papel sezon 5 lan ap soti. Nou anvi konnen kilè tounaj la te kòmanse e kilè lap fini e kilè lap difize sou rezo yo e sou platfòm Netflix. Tounaj sezon 5 te kòmanse 5 jiyè 2020. Tounaj sezon 5 La Casa de Papel ap fini mas 2021. Daprè foto Raquel te poste sou paj Instagram li desanm 2020, ta sanble sezon 5 lan pa dous pou yo menm. Sa ki pi bèl nan sezon 5 La Casa de Papel la, ta sanble Raquel pran kòmand nan men Palèm. Ta sanble se li k ap dirije band lan. Jan n ap gade nan ekran telefòn nou la, n ap wè Arturo li viktim nan sezon 1 La Casa de Papel 2, 3, 4, men nou pa konn si l ap mouri nan sezon 5 La Casa de Papel. Mwen konnen sa nou pa t atann nan sezon 5 La Casa de Papel, li gen lòt plizyè aktè ki ajoute ankò. Sa nou poko konnen yo. Nan sezon 5 lan, n ap wè tout sa m t ap di nou la. Aktè Andrel poste Nous sommes de retour sou kont Instagram ni an desanm 2020. Kounya la m pral pale nou kilè sezon 5 lan ap soti La Casa de Papel. Tounaj sezon 5 La Casa de Papel la fini mas ou avril 2021. La Casa de Papel sezon 5 lan ap soti fen novanm oubyen fen desanm 2021. Mwen konnen anpil nan nou pa ka rete tann pou dat sa. Enben, si w te renmen videyo a, abòne avèk chanèl la, pataje l a yon lòt moun pou l ka dekouvri chanèl sa. Mèsi anpil paske ou abòne avèk chanèl la, rete konekte pou nou grandi fanmi. Daprè enfo mwen jwenn sou platfòm entènasyonal yo, ta sanble yo tou ap frape sezon 6 La Casa de Papel la. A vle di, abòne avèk chanèl sa, mwen gen pou m pale nou la sezon 6 La Casa de Papel ki gen pou choute rapidman dèyè sezon 5 La Casa de Papel.